Depi lè m te lage kò m nan batay la, pou ke sa m te fè nan vi prive m, lè m te konstwi lopital Site Solèy, lopital Wanament, lopital Fò Libète, sant de sante Lafosèt, nan Site Lesko, sant de sante Ka Solèy, sant de sante Raboto. Depi lè m te deside kounye an, m ap sakrifye rès vi m pou m chanje sa k pou chanje nan peyi a, pou nou fè Ayiti pa gen anyen pou l anvye a la Repiblik Dominikèn ki vo 10 fwa nou, nou menm an ekonomi. Depi lè m te deside sa, m te konnen mete risk sou tèt mwen, mete risk sou vi m, mete risk sou byen m. Donk m te konnen ke gen bagay konsa k ka rive. Paske lè w gen yon prezidan ki lè l ap pale avèk sitwayen l, li di yo gen aksidan k ka rive. Lè w gen yon prezidan lè l ap pale a sitwayen yo, li di yo l pral tape yo. Lè w gen yon prezidan, li di yo l pral fè yo pe. Se nòmal ke e l ki asosye l a gang ki te di 7 fevriye yo pral boule Nissan. Gen videyo de gang ki met ajenou nan Dèlma 6 di yo pral boule Nissan. Donk, m pa panse ke nou te dwe atann nou anyen. Men fò n pa ale la. Fò n pa ale la paske deba a pa yon deba Boulos Nissan. Deba a se yon deba pito Jovenel vizavi de Boulos. Kisa Jovenel reprezante? Kisa Boulos reprezante? Deba a se yon deba vye konstitisyon ke yo vle ban nou an, konstitisyon enpinite pou yo kab blanchi tout zak masak yo fè, tout zak vòlè yo fè. E konstitisyon nou genyen an ke nou pa janm vle aplike. Lè deba a se yon deba, yon CEP chanpwèl a yon bon CEP konsansis ki pou fèt lè prezidan an kite palè a jan pou l kite l la. Deba a se yon deba pou nou fè yon bon eleksyon, pou nou gen yon bon kat dèmalòg, pa kat dèmalòg ki fèt pa 2, pa 3, pa 4. Paske se sa nou wè nan rezo sosyo yo. Se sa deba a ye. E se sa konba a ye. E konba a p ap kanpe. Èske ou ta vle di nan eksplikasyon yo se yon atak politik sa ki rive Nissan nan? Monchè, m pa konn sa l ye. Men m te konnen m gen risk. M p ap kalifye l. Men m konnen nan sa m fè a, gen tout risk. Gen risk pou yo Monferrier Dorval mwen. Gen risk pou yo Vladimir Legagneur mwen. Gon risk pou yo Evelyne Sincère mwen. Gon risk pou yo Grégory Saint Hilaire mwen. M pran risk mwen, jan l vini an, m ap goumen. M ap goumen pou ke on jou, pèp ayisyen kapab wè lasante, li kapab gen zam ledikasyon, zam travay, zam fòmasyon pwofesyonèl, zam agrikilti, zam fè ze lakay nou, zam fè diri lakay nou, zam pou ke dola l la vini, li jwenn li a to menm to lari a, men pa zam kote dola 75 goud, 100 goud. Se sa k enterese m jodi a.